nenpòt dokiman yo lonje ba li, ebyen, y ap egzèse dè pouswit, n ap egzèse dè pouswit kont yo tou pou konplisite, pou fo e izaj pou nou. Tout dokiman senatè ap pale yo, depi yo pa nan men m la, e fo dokiman yo ye. E li k konn kijan l te fè jwenn yo. Paske ou gentan pran tout dokiman. Tout dosye yo nan men m la. Men yo la, sa m ap di yo la, se nan dosye a k nan men m la, m ap di w. Sa ekstrèmeman enpòtan. Mentnan, akote de prezonpsyon de koripsyon, m ap di trafik denfliyans, vèsman de po de ven, e, men li gen yon bagay, m ta di moral ladan l. Imajine n konbyen sitwayen, m pran egzanp, ke m pran Delimat, m pran Extra Market, konbyen moun ki gen makèt nan peyi a? Men kijan fè yon pwogram konsa, lòt makèt yo pa okouran? Kijan fè se anba tab li fèt? Men fò n kesyone n. Mentnan, senatè a ki nan politik, li gen yon pati politik, gen anpil jenn gason ki gen 30 an, gen 35 an, ki ta byen renmen jwenn lajan pou envesti. Li pran manman l ki gen 83 an l al fè jwenn 70 milyon goud, gen jenn gason ki gen 500 mil goud. Kesyon sa yo, nou pral rezoud yo paske m di w lajan pran. 70 milyon senatè yo ap pale avèk 70 milyon manman l lan, se yon sèl e menm kòb. Yo pral eksplike kijan yo te fè al pran kòb sa. Paske, premye bagay la, w ap remake ke nan premye entèvansyon m te fè, m pa t ba w dat ke dekesman te fèt. M pa t ba w montan prè madam nan. Se paske chak fwa sa senatè a di, se de eleman nouvo ki pral pèmèt ankèt la avanse. Se sa k fè, mwen menm, si m te nan plas senatè a, si m te nan plas moun ki te nan prè sa yo, pou mwen menm, prè sa a, moun ki ladan l yo, se yon òganizasyon de malfetè li ye. Kijan, sa k fè fò y al eksplike. Fò y al eksplike, mesye Boulos ta dwe al eksplike nan pakè a kòman li fè nan sitiyasyon sa a, al klarifye tèt li, ke moun Extra Market yo al klarifye sitiyasyon an, paske genyen twòp prezonpsyon de koripsyon, genyen twòp bagay ki pa klè, paske, fò m di w nan premye tan senatè a di yo te otorize l al nan ze. Non, fò l bay dokiman sa. L ap pale de renonse l te a renonse a prè a le 25 e lajan dènye kòb la dekese le 26. Donk tout sa yo dwe al klarifye e pou li kapab klè nan tèt tout moun ke lajan Lona, e nou toujou di sa, se pa lajan pou jan y ap fè l la la a, bay moun ki gen ki chèf deja, bay moun ki gen lajan deja, men se lajan ouvriye yo, se lajan moun ki pi pòv yo. E dayè, selon lwa òganik Lona a, n ap pale de lwa 28 out 67, se moun sa yo ke yo dwe priyorize nan lajan Lona, se pa moun ki te gen kay deja, se pa moun ki te gen lajan deja. E, pa egzanp, pandan n ap pale de senatè a, pa bliye ke jodi a, se yon dat ki enpòtan, dans la mesure où gen anpil moun ki pa gen manda ankò, men ki gen lajan nan Lona. On pakèt palmantè. On dezòd ki fèt, kote ke on pakèt depite al pran lajan pou yo achte machin. Genyen ki poko menm fin peye oubyen ki pa menm peye ankò, yo te fin pran lajan, yo pa peye. Mentnan, kòm se manda katran yo te genyen kòm garanti pou yo t al pran lajan, manda a fini, fon jan pou kòb la tounen. Se yon lòt mesaj n ap lanse bay yon ansanm de parlemantè ki genyen lajan Lona nan men yo, pa gen manda ankò, se avè l nou t ale, e nou pran l, e de manyè iregilyè, poukisa? Sa pou nou konprann, se ke pou yon moun kapab fè yon prè ipotekè nan Lona, fòk, selon atik 2 dekrè 4 novanm 1974 la, li genyen 5 an konsekitiv. Fò l konplete 5 an de kotizasyon. Fò l anndan sistèm nan depi 5 an. Sa palmantè sa yo fè, paske se chèf yo ye, yo debake, menm jou a, y achte 5 an. Alòske, lajan sa a pou ouvriye, e moun afè pa bon. Epi, moun sa yo konn gen 5, 10 an yo bezwen prete 100 mil goud, 200 mil goud yo pa ka jwenn. Donk sa se yon enjistis sosyal grav li ye ki mande pou korije. E lè non sèlman ou pran lajan sa a, ou te ka al nan bank prive ou al prete lajan, ou palmantè ou gen salè, ou gen frè, e se tout jounen fèt chanpèt se yon lajan, pwason se yon lajan. Mentnan ou te kapab pran prè nan men bank prive yo pou kapab regle koze sa yo. Se pa t nan lajan ti malere pou ta ale, pandan ke ou di ke se pèp ki ba w manda, men mentnan se o detriman de popilasyon sa a ke w ap gen machin, w ap fè kay, w ap byen viv. Donk sa, y a ce côté moral ki merite, nan tout ka sa yo ki merite e pou nou mete aksan sou yo. Men lòt bagay la ankò, se ke se le taux, yon to de 3 pousan lan, alòske nan lari a, se 12 pousan. E, pa egzanp, pou afilye avèk asire sosyo LONA yo, an matyè de prè ipotekè, se ta de 8 pousan. Donk, w ap wè ti malere y ap ba yo prè a 8 pousan, epi tou gran nèg ap jwenn prè ipotekè a 3 pousan, e nan menm lajan malere a ankò. Donk, sa a se yon bagay ki eksesivman grav, ki merite pou korije. Sa k fè nou di nan premye tan, fòk yo monte to sa a yo, ke yo bay yon pakèt gwo zotobre, e mwen menm, sa k nan tèt nou, kòm avoka Leta, o nivo de kabinè Févry, Joassin Ephésien, Frisio Canton, se pa pouswiv pou pouswiv. Gon moun ki gen dwa jwenn prè a, se bon. Li benefisye de yon favè, men nou kapab korije sa par le dialogue, moun nan vini, epi yo ogmante to a, y a pas de problème. Men, lòske li etabli ke gen de moun itilize trafik d'influence, e lè moun nan itilize des manœuvres frauduleuses pou l genyen des prêts au niveau de l'ONA, ebyen, se pa yon senp iregilarite, fòk lajistis penal li mete an mouvman, l'action publique en mouvement kont moun sa yo pou al klarifye l, paske les cas de corruption, oubyen toutes les fois que les questions de corruption sont infractions que la loi pénale li pini e l pini sévèrement. Pandan nou rete sou kesyon palmantè yo, men Newton genyen tou, nou pale ka de Oasis, dènyèman nou te pale de Oasis, e depite Jerry Tardieu li menm, kote ke ou ta fè konnen ke Leta ta genyen plis ke 20 milyon dola nan Oasis. Men pa nan Oasis, alò, se pa kòb LONA, tout 20 milyon an. Sa ki enpòtan pou moun konprann, nèg isit, y ap itilize de tèm teknik pou yo kache de enfraksyon. Sètènman, gen yon diferans ant prè e plasman. LONA fè yon plasman nan Oasis ki fè de li menm aksyonè anndan. E prefere se te yon prè l te ye. Fò n konnen kijan fè direktè LONA a lepòk la te bay fè plasman sa a. Menm jan avèk Lafito. Pa egzanp, mon bon ami Emmanuel Ménard, si m te li menm, m t ap kòmanse prepare eksplikasyon pou konn kijan yo te fè al fè yon plasman Lafito, paske lwa òganik ONA a, nan atik 207, li di ke les placements de l'ONA yo dwe fèt dans des conditions rentables. Èske te gen yon etid deja LONA te fè, li wè ke plasman nan Oasis, plasman nan Lafito t ap rantab? Men nan ka Oasis la, se la pwoblèm nan ye pou n konprann, sè ke nou gen enfòmasyon se sou trafik d'influence, se enfliyans e depite, e ansyen depite e Jerry Tardieu ke yo jwenn lajan sa. San konte ke LONA, Oasis gen lajan BNC nan men l, lajan leta an tou kapab fè anviwon 20 milyon dola ameriken ke Oasis genyen. Valè moun k ap fè otèl nan peyi a, valè nèg ki ta gen ti otèl ki ta renmen jwenn prè nan bank leta, ki ta renmen jwenn prè nan LONA pou yo fè ti otèl tou. Donk, depi ke yon leta ap itilize ou ap bay dè privilèj, ap pataje resous sitwayen yo san transparans, ebyen, genyen dè prezonpsyon de koripsyon. Tande byen wi. Si Leta deside, si ONA deside ke l ap fè pwomosyon pou asire l yo gen otèl, ebyen l ap fè yon pwogram pou sa. Se pa pa dèyè pou pase paske ou chèf, paske ou gen koulè nan peyi Dayiti, jan bagay la fèt, epi pou vin genyen lajan sitwayen. Epi, ki sa w ye nan yon sèl Leta pou w jwenn 3 prè ki totalize 20 milyon dola w mete l nan otèl? Men non, nou di menm lè ke LONA se aksyonè li ye, men non, poukisa LONA poko janm jwenn yon goud? Fò n al konnen ki konbin, ki manèv frodilez ki te genyen, ki fè ke moun sa yo te rive jwenn plasman sa. E lè yo kache dèyè plasman, m panse l pi mal pou yo, paske plasman vle di depi yo fè fayit, LONA fè fayit avè yo tou, yo pa dwe. Se sa plasman vle di wi. Toujou nan dosye Oasis, kòmkwa ONA ta manm konsèy Oasis li menm. Kidonk, m panse ke nou pa t ap ka repwoche ansyen depite Jerry Tardieu anyen. Ou byen di, ou panse. Nou pran pa egzanp nan ka Lafito a, ki se menm sitiyasyon an, nan ka LONA a, oubyen nan ka Oasis la, sè ke moun sa yo itilize enfliyans yo, dè manèv frodilez pou yo jwenn plasman sa yo. Se pou yo vini, pou yo montre nou èske sa te fèt nan transparans, èske te gon etid ki te fèt ki montre ke plasman sa a Lona pral fè a, se yon plasman ki rantab. Se sa lalwa di, fòk Lona fè plasman yo dan dè kondisyon rantab. Absans de transparans, trafik denfliyans, ebyen, vin fè ke nou an dwa pou nou mete gwo pwen dentèwogasyon bò kot prè sa yo oubyen plasman sa yo e pou mande pakè a pou l fè ce que de droit. Mentnan, gen moun k ap di se pèsekisyon. Ban m pran yon egzanp ki senp. Èske se mwen menm oubyen ou menm ki fè ni senatè Youri, ni mesye Boulos twouve yo nan yon prè ansanm nan ona? Menm kote? Men manman l ansanm avèk mesye Boulos. Men pou ka Reginald Boulos, li menm li di li peye Lona chak mwa, li menm li peye l. Nou di sa deja. Peye chak mwa poko janm vle di anyen. Menm lè w fin peye pri a, men si li etabli ke w te bay podven, pase pa bliye gen yon rezo ki ap vann prè nan Lona. Ou konprann ekspresyon an vann prè? E kòmsi m ta di w, pou w jwenn prè a, ou gen yon kòb pou w bay anba tab. Ou gen yon 10 a 15 pousan. E rezo sa a gen palmantè ladan l, li genyen yon pakèt moun ladan l. Donk, nou deja genyen des soupçons de versement de pot de vin nan dosye sa yo. E, au fur et à mesure, lè ankèt la ap avanse, n ap vini avèk eleman sa yo. Sa li ekstrèmeman enpòtan. Mentnan, dezyèmman, ou di se pèsekisyon. Lè ou t al pran kòb la, kote w te ye? Nan opozisyon oubyen nan pouvwa? Men se pa sa ki enpòtan. Se kondisyon w t al pran prè a. Paske trè souvan, nèg isit, y ap fè dezòd yo, epi aprè sa yo pran yon kouvèti, yon chapo politik pou moun kapab di se pèsekisyon. Bon, kisa moun sa yo ye? Pou Lona plonje tout lajan sa a ba yo, kisa yo ye? Plis ke moun k ap travay nan faktori, ke lalwa rekonèt ke se moun sa yo ki dwe gen priyorite, n ap pale de, m ta di, machann nan lari a ki afilye nan Lona, moun nan faktori yo. Èske w konnen ke menm pansyone Lona yo dèfwa gen pwoblèm pou peye yo 1000 goud pa mwa? Ò, kès la se pou yo l fèt. Konprann byen, konprann byen. Se ke, ki objektif Lona? Se ke lajan k ap kotize yo pou pèmèt moun k ap travay, travayè ki anndan sistèm nan, lè yo granmoun pou yo kapab gen yon vyeyès dan dè kondisyon desant. Se pa lajan pou ap bay zanmi w, w ap bay moun paske yo palmantè, paske yo te finanse kanpay ou. Donk la sèlman, la sèlman se yon bagay ki eksesivman grav. Grav dotanpli ke nou di ke pou w gen aksè avèk prè nan Lona, prè ipotekè, fò w gen 5 an depi w ap kotize. E pou senatè a montre nou ke l te ranpli tout fòmalite, ke l te gen 5 an li t ap kotize manman l pou l te antre nan prè. Paske mwen di w ke prè senatè a pa egzanp, se yon prè ki fèt an komen. An komen. Se 3 moun ki fè prè a. Nan kad yon pwogram. Tande byen wi, nan kad yon pwogram. Mentnan, gen de moun ki anndan l ki pa t dwe anndan l. Kòman yon antrepriz kouwè Lona fè lonje lajan prete yon moun ki gen 83 zan ki pa nan popilasyon, ki pa nan popilasyon aktiv la ankò? Pa gen okenn enstitisyon finansyè k ap prete kòb pou yo priyorize yon moun ki gen 83 zan sou yon moun ki gen 40 an, sou yon moun ki gen 30 an. Pou sa ta fèt, fòk lajan ou vin prete a, li ta tou anndan enstitisyon an, ou ta tou genyen l disponib. 1. Dezyèmman, m pa wè yon menm yon sètifika medikal anndan dosye a pou ta di ke men nan ki sitiyasyon madam nan ye mantalman, li te gen tout kapasite li pou l ta ale prete lajan. Dotanpli ke menm moun Gonayiv sezi, yo di, se yon madanm ki pa janm konn rive Bigo. Li pa janm ka rive travèse kite Gonayiv pou l antre Pòtoprens. Yo pa konn depi kilè yo wè l, epi yo tande ke li rive al fè prè pou tout lajan sa yo nan Lona. Bon, nou di mèsi ankò yn fwa avèk chak grenn abòne nou yo. Chak grenn zanmi fidèl avèk chanèl YouTube sa, nou di nou mèsi pou konfyans ke nou fè nou. Bon, mwen panse ke tout moun byen edifye de sa ki di, de sa Mèt Newton St-Juste li menm li di de dosye ona sa. Nou tande se pa non Youri Latortue ni Reginald Boulos sèlman ki site nan dosye sa a, gen plizyè lòt non nèg ki enplike nan kraze ebyen kès leta ayisyen. Men sa ki enpòtan pou nou sonje, m ap fè yon ti rapèl pou nou, si nou ta bliye sa. Ebyen, nèg yo, yo fè konbinezon, sitou Youri Latortue ak Reginald Boulos. Yo pran prè yo ansanm. Youri Latortue li menm li pran 2 prè nan ona, 70 milyon sou non l, 70 milyon sou non manman l. 70 milyon sou non manman l lan, se yon prè depi avan manman an li menm li pote dokiman, li pote tout pyès pou, ebyen pou yo te kapab libere prè a, ebyen prè a gentan libere depi avan manman an li menm li rive. Fòk nou tande byen, gen nèg ki se gwo senatè ki pèp la vote pou al travay pou chanje lavi peyi a, pou chanje lavi pèp ayisyen an, pou mete ansanm. E pa sa nèg yo fè, nèg yo se kraze. Nèg yo tèlman entelijan, nèg yo ale, yo te ka al fè lòt prè nan lòt bank, gen lòt bank ki bay prè, men yo te ka kite ti prè sa pou malere, moun ki bezwen siviv, moun ki bezwen fè yon ti depo, moun ki bezwen fè yon lòt ti bagay, yo te ka kite sa, ebyen pou yo t al fè prè a, ebyen nèg yo, y ale nan ona. Konplis avèk direktè ona dan le tan, nèg yo pran prè a a 3 pousan epi yo al bay ti malerèz li. E nèg yo pa t pran l pou y al bay prè. Yo pran l a 3 pousan, y al bay malerèz yo, k ap redi di nan lari an pote kivèt pou yo peye lekòl pou timoun, lekòl frè w, lekòl ou, ebyen nèg yo ba yo a 8 pousan. Nèg yo pran prè a nan ona a 3 pousan, e tandike nèg yo genyen kote yo, bank pa yo, yo menm y ap dirije, yo pa pran kòb ladan yo pou yo regle zafè yo. Nèg yo pran l a 3 pousan nan ona, kòb leta, epi y al bay yon lòt ti malere l avèk 8 pousan. Ebyen, daprè atik 207 nan ona a, valè sa nèg yo fè a, li pa bay otorizasyon pou nèg yo fè bagay sa yo. Bon, gen plizyè lòt non nèg toujou ki site nan dosye ona a. Ebyen, depite Jerry Tardieu, se yon bagay de klan. Emmanuel Mena. Emmanuel Mena, se yon nèg nou konnen, se yon nèg m renmen lè l ap pale. Nèg sa yo, yo, ebyen kenbe yo jis nan kou nan dosye prè nan ona. Ebyen gen de nèg ki fè 3 prè yon sèl kou nan ona. Gen de nèg ki fè 3 prè nan ona. Epi se pa ti prè, prè nèg yo fè sou do ona sèlman, sou do leta ayisyen, y al konstwi otèl. M panse sa a se yon bagay ki grav nan peyi a, fòk ebyen, e moun k ap dirije leta yo, fòk yo pa enplike moun ki ap dirije enstitisyon nan leta a, fòk yo pa enplike nan gaspiyay, ebyen nan konplo pou gaspiye sa peyi a genyen pou l te kapab sèvi pèp ayisyen. Ebyen, Youri Latortue, s on nèg, tout dokiman l gen nan men l yo, se fo dokiman, daprè tout sa nou te tande avoka Mèt Newton St Juste li menm li ta fè kwè. Ebyen, nou rete ankò pou n swiv ki pouswit dosye sa li menm l ap gen. Bon, nou di tout moun mèsi, mèsi dèske nou te pran tan pou nou te tande n. N ap toujou rete la pou n pote bon jan eklèsisman, pou n pote enfòmasyon pou nou sou dosye ki gen rapò avèk peyi a. Paske mwen, m ta renmen peyi a chanje, ou menm ou ki ta renmen peyi a chanje, ou menm k ap viv deyò peyi a, ou ta renmen on jou ou ta tounen lakay ou dan trankilite, paske peyi Dayiti se kote tout moun ka viv. Anfen, gen yon pakèt nèg, e blan, se peyi a ki an kriz la, li pa fè yo byen paske yo tounen al bwè dlo koko yo Ayiti, al pran bon ti van, bon ti bè lanmè. Mèsi tout moun, rete konekte, otomatikman gen yon enfòmasyon, n ap pote l pou ou lakay ou, san voye moute, san difamasyon. Mèsi.